Alo. Ou wè m kidnape pitit ou a la, 20 000 dola la pou pote la pou m ba ou l. Ou wè depi ou pa vin avè l, ou wè depi ou pa vin ak kòb sa la baz, w ap jwenn pitit ou a ti tan en. Ou wè, ki ba ou pa gen kòb w ap vin di m la. W ap vin desann pri a, gade w tenten, men machann mwen ye, w ap vin di m desann 20 000 dola, ou pa vin avè l la, w ap jwenn pitit ou a ti tan en la, ou wè sa m vle di w la, epi gade, ou wè, ou wè, w ap jwenn mwen sou bwa Vèna, bò nan ti kafou a. Ye fè rapid rive sou mwen tande, fè rapid. M pa bezwen konn sa w ap vin di m non la, ou pa gen kòb non, fè rapid rive sou mwen. Oh oh. M di m ou pa gen kòb, ki sa m fè sa? Ah, mwen pale chèf la. Avanse! Kanpe la. Kanpe la. Sa k genyen menm? Ou pa vin ak moun? Non, mwen, m pa moun pou kò m non mwen. Donk kaka, ou pa moun pou kò w, a kiyès ou ye la? Bon, mwen. Talè, a kiyès ou ye la? Mwen. Ak mwen pale. Tèt ou, ou wè sa k gen la? An, ou ki bay sou ou, eskize m. A kiyès ou ye la? A kiyès ou ye la? Non, non. Mwen a Jezi ale se lèmò yo. Ale, ret ajenou, ret ajenou. Mwen tou ret ajenou fwa. Tou rete la? Sa k gen, wi, ou, met valiz la, met valiz la. Kaka la, granmoun sa gade yon chèk men. La. Sa se moun nan kaka la, yo fè ap. Bon, rete la, la. Sa k gen menm? Li la, wi. Hein. Ret ajenou, ret ajenou, ret ajenou. Men, men. Met lòt pye a, met lòt pye a. Met de men sou tèt ou, met de men sou tèt ou. Fè rapid, fè rapid. Men, Jezi papa, kot nan kisa m tonbe la? Nan ki sosyete m tonbe la? Silans, silans. Men, e lekòl mwen ye? Ale, pè sa nèg kaka shit, man. Sa nèg sa la pè. Sa nèg, apa yon rad gen nan valiz sa? Oh, sa youn toujou m te pale w mwen. Mwen, m te pale ak ou. M di w sa youn toujou m pote. E lè kilè se yon sèvis ou rann mwen lè w pa konnen wi. Kòman se sèvis m rann ou? Ti nonm sa w ap nan moun ou la, e pa ti nonm ki manje anpil atè la non. Depi lè l piti wi m ap depanse lajan pou li wi. Nou kaka, nou kaka, nan kisa m pran la? Oh oh, li pa gen manman non, wè l ye la, manman l lage l nan men manman l. Epi jan m tande a tou manman l ta obè. Si m pa twonpe m li ta konpè Jak tou. Mwen, m pa menm kwè l pou mwen menm non. Se mwen mèt tou kenbe li. Sa w vle w a fè avè l, si w pa ka sale l, w a bouyi l. Tonnè kraze m. E pandan w ap gade videyo a, ou gen pou sipòte nou yon sèl fason, se abòne avèk chanèl YouTube Boss Dodo Lolay la, e like videyo yo, kòmante yo, pataje yo bay fanmi w, zanmi w, e konsa w ap ka ede nou avanse, w ap kapab ede plis moun konnen nou, e ki ap bon pou ou, pou nou, ki ap bon pou moun sa yo ki pral gade nou, paske nou toujou la pou nou pote de bèl konsèy, epi pote sketch, bèl ti sketch pou fè w ri, retire strès ou, avèk ti granmoun Boss Dodo Lolay.